fè yon demann a Bondye, li te di Senyè a yon demann. Li te di l, Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel. Oh, bon, apa m pa reponn sa menm. Men, tout sa se pwoblèm, lè w manke espirityalite, e pa yon demann ou ka fè. Apa m pa tande w? Lè w manke espirityalite, ou gen lòt bagay ou ka fè. Men, meyè moman ou ka pase, pi bon moman yon moun ka pase nan vi w, se lè w nan prezans Bondye. Paske ou nan prezans k ap ede w pou fè wout lan pou kapab sove. E sa k fè ou wè misye ki te wa, m pa konn si ou menm, ki grad ou nan sosyete a, ki sa w posede nan sosyete a. Men misye te wa, epi misye fè demann lan. Li di, Senyè, m ap fè yon demann, mwen ta renmen abite tout vi m nan mezon afin pou m kapab kontanple, ki sa l ye, manifisans ou. Èske w dakò avè m? Alò, nou te gen sè nou ki te mande pou nou te wè ansanm avèk ou ankò, paske li te bezwen sa un peu plus clair. E m espere w gen ti fèy ou nan men w pou note. Li te bezwen sa pli klè sou de wayòm yo, paske nou te di la fwa dènyè, selon Matye chapitre 12, mwen te eksplike legliz, gen bagay nou konn aprann nan fanmi nou, nou aprann dans le monde évangélique, ki pa de Dye. Nou konprann ankò? Gen anpil bagay n aprann nan mond, fò n aprann nou a sa. Gen anpil bagay n ap aprann dans le monde évangélique, dans l'église, kòm sè Miguelson t ap pale, si w ap gade sa k ap fèt andan legliz pou w al repwodui la menm choz, ebyen w ap pèdi pèp Bondye a. Apa m pa tande w? E il en est de même aussi, si ou menm w ap repete sa lemond ap di, w ap pèdi lèzot. Èske w dakò avè m? E nou tout ap genyen yon jijman k ap tonbe sou tèt nou. Nous devons faire attention nan sa nou tande epi n leve nan legliz, de sa moun ap di. Gen defwa gen moun ki byen, gen elokans, li konn pale, epi gon vye bagay ki pase nan tèt li san l pa fè eksprè, san l pa konsilte la parole de Dieu. Èske n avè m? Epi l ap repete l. Mwen te di nou la fwa dènyè ke le royaume de Satan, nou sonje non? Nan Matthieu 12, le royaume de Satan n'est pas un royaume divisé. E mwen pa p di l de pwòp fon pa m, paske m pa ka pale selon mwen menm, men m dwe pale selon la parole de Dieu. Premye bagay m anvi di w, pou met nan tèt ou byen, gen de wayòm ki egziste. Nou tande m? Gen de wayòm ki egziste. Èske l biblik sa m di a? Wi. Ki bò w jwenn li? Ou jwenn li nan Matye chapitre 12. Nan vèsè 26 lan, e kiyès k ap pale nan Matye chapitre 12? Si nou repete ansanm, se ki moun? Jezi. Li menm ki konn tout bagay, ki se tou, se Lemèt k ap pale. Si gen yon moun ki la pou l ansenye mwen menm avèk ou, se pa mwen menm. Je ne suis que le tuyau. Se bout fè a m ye, men se dlo a k ap pase a ki enpòtan. Èske nou dakò avè m? E dlo a k ap pase a se Jezi de Nazarèt. Jezi revele nou, premye pwen pou nou note, ke gen de wayòm. Si w ap pale avèk yon moun, pou pa konprann ke moun nan pral di nenpòtekwa. Non, non! Paske gen moun ki tèlman yon ti jan sou Bondye, li pa bezwen konn sa Bondye di. Ou konn kòman yo rele sa an fransè? An pa ka reponn. Être plus royaliste que le roi. Ou konnen gen de moun wa a gen dwa parèt la, li di w chita. Ey! Ou pa konn wè kèk moun k abite nan kay? Paske mèt la te di l isi a la, kite tab sa la byen netwaye. Kèk jeran lakou. Epi menm lè mèt la vini li di w chita. Ey! Ban m al pran lòt chèz pou ou. Pitit. Bon, mèt tab la. Mèt chèz la di m chita la, epi ou menm ou pi cho ke mèt la. Èske n dakò avè m? Yo rele sa être plus royaliste que le roi. Nèg la plis pran l pou sa l pa ye. Donk nou menm nou dwe konnen ke gen yon moun ki pi enpòtan, ki trè enpòtan, ki au-dessus de tout. Se li menm sèl pou n tande, se li sèl ki pou di n kòman pou n viv, kòman pou n mache, kisa k egziste. Èske n dakò avè m? Menm lòske w wè lòm ta vle gen ti panse l, ti filozofi l, ti konpreyansyon li, la Bible dit que tout homme soit reconnu comme menteur. Apa pa tande? Nenpòt ti sa w wè mwen menm avè w nou vle ta konprann, nou vle ta elabore, nou vle ta sijè sou li, pale sou li, yon sèl bagay nou bezwen plis konnen, se di lapawòl. Paske la Bible déjà dit, tout homme, que tout homme soit reconnu pour, comme menteur. Dieu seul. Apa pa tande w? Depi w wè Bondye di, menm si lasyans di lekontrè, di lasyans chita. Apa m pa tande w? Menm si pastè di, jodi a la, nou pral fè lasentsèn, vini pou m ba w, monchè, chita. M ap fè l jan lapawòl mande l. Èske, apa pa di amèn? Vwala. Nou di gen de wayòm. Premye wayòm nan mansyone pa Jezi nan Matye chapitre 12 vèsè 26. Il s'agit du royaume de kiyès? De Satan. Amèn. Donk, èske Satan gen wayòm? Wi. Wi. Tande mo a byen. Fò n avè m, wi. E fò n ti pi vivan, wi, kanmenm. Satan gen wayòm. Depi yo pale de wayòm, ou ta vle pale, menm si Labib ba l yon lòt tit, yon tit ekselan, yo rele l le prince. Lè yo rele le prince, m vle legliz met sa nan tèt nou. Nan langaj biblik, lè yo pale de prince, se pa kòmsi l gon wa nan tèt li. Se un titre honorifique pou montre w se lekselans. Nou konprann tou? Dans les deux sens, hein. Lekselans nan mal ou lekselans nan byen. Pa gen pi wo. Ou pral tande yo rele Jezi pa le roi de paix, men yo rele li an le prince de la paix. Sa vle di, pa gen lòt moun odesi. Se yon tit li ye. Èske nou tande sa m di nou la? E se de menm ke yo rele Satan le prince des démons, le prince des ténèbres. Nou tande? Non l, ekselans sa la nan wayòm pa l. Li gen wayòm li, Satan gen wayòm li, e an paralèl, gon lòt wayòm. Nan Matye 12 vèsè 28, Jezi revele gon lòt wayòm. Èske nou la? Gade Bib nou. E de, èske nou jwenn li? Matye, se Jezi ki pale, Matye chapitre 12, vèsè kisa? 26, il est question de kisa? Royaume de Satan. E Matye chapitre 12, vèsè kisa? 28, il est question de kisa li ye? Royaume de Dieu. Èske nou dakò? Na gade l, na li l pou nou jwenn li. Bon. Mentnan, pou ke yon moun fè yon wayòm, nan nou menm antanke moun entelijan, nenpòt moun ki pale de wayòm pa ka gen wa a sèlman. Nou tande m? Nan tout wayòm, gen kisa? Gen gran, gen mwayen, gen piti. Èske nou dakò avè m? Nan wayòm Satan gen kisa? Gen gran, gen mwayen, gen piti. Men èske Labib ansenye sa? Wi, Labib ansenye l ke nan tout wayòm, dayè Jezi, lòske l pral pale, m ap ba w ti parantèz, lòske Jezi ap pale de Jan Batis, pa, eskize m, pa Jan Batis nòmalman, nan lang teyolojik yo pa di Jan Batis, yo di Jan le Baptiste. Men bon, mentnan yo mete l an Batis, men non l se Jan le Baptiste, pou n pa t fè fot. Dakò? Jezi t ap pale avèk disip yo, li di, tu vois, nan tout òm ki egziste, n ap pran depi nan Jozèf, n ap pran Abraram, n ap monte nan yon gwo kokennchenn nonm ke m te rete ann Ejip, ki rele. A pa rete tankou bann bèbè. An di yon moun yo sot ann Ejip. A mezanmi. A mwen m p ap vin pèdi tan non, se vrè, ap pale ansanm avèk nou epi yon ti kesyon senp nou pa ka reponn li. M di yon gwo kokennchenn nonm Bondye retire ann Ejip pou l rete. Ki jan l rele? Moyiz. Èske n dakò? Yo rele l ki jan Moyiz? Le Libérateur. Le libérateur. Libérateur. Li te libere Ki pèp Izrayèl ki te kibò? Sa l t ap fè? An esklavaj. Èske nou dakò avè m? Dakò? Donk, mentnan, lè l libere l, ou ta di se yon gwo nonm. Ou te gen Eli. E pa vre? Eli kanpe devan Baal. E pa vre non? Eli rele dife, Eli rele tout sa Eli fè kòm gwo bagay. Ou gen Elize menm ki parèt, ki double. Li mande, ou wè, ou gen dwa ap sèvi Bondye, an verite se kreten k nan kò l. Ou wè ti sa m ap bay nan la, ou gen dwa mande Bondye, ban m doub pòsyon pa pastè. Fwa w, ke vou swa, e sa k fè, gon kote Jezi di, à Dieu tout est possible, aux hommes les choses sont impossibles, mais à Dieu tout est possible. Epi gon kote Jezi pral montre w tèlman vrè, li di, moun ki gen fwa, qu'il vous soit fait selon votre foi. Wè, li montre w ou ka obteni anpil. Ou pa bezwen ret chita lakay ou, w ap pran pòz bèkèkè w, ou pa vle li Bib, ou pa vle priye, mete w sou jenou w, ou chita manje manje kwit. Ou chita w ap abiye, ou chita w ap travay, w ap fè yon bann bagay, ou pa janm sou jenou, ou pa janm gen tan pou priye, ou pa janm leve lannwit pou al priye, ou pa janm ap chache Bondye vre. Se sa k fè nan eta w ye w ap toujou ret konsa. Apa m pa tande w? Paske Jezi deja di, quiconque demande, reçoit. E an verite m ap di w, nan quiconque demande la ou ka mande kay Bondye pa ba w li. Ou tande m? Ou ka mande Bondye kat didantite li pa ba w li. Men an verite pa gen yon moun k al sou jenou l, ki pèsiste, k ap mande Bondye kisa les choses d'en haut pou l pa ba li. Oh, ba l les choses d'en haut w ap chèche, Bondye ap lage l nan men w. Bondye ap fè moun sezi wè ki moun ou ye. Ou gen dwa ret la ou wè yon moun ki tou piti epi Bondye pran l, li fè wout avè l. Èske nou dakò avè m? E mwen di nou, la parole de Dieu pral montre nou tèlman nan wayòm Bondye, epi li pral di nou, nan tout òm ki egziste, tout moun ou ta vle vire, ou ta vle tounen ki egziste, gen yon sèl ki pi gran sou latè. Ou konprann? Yon sèl ki pi gran. Ou mèt te site tout pwofèt, tout moun ou vle. Li di yon sèl ki pi gran. Ou konn kòman l rele? Jean le Baptiste. Waw! Nou tande? Gade yon glwa. Epi menm kote a, Letènèl di, ou wè li menm ki pi gran? Nan wayòm Papa m, se li menm ki pi piti. Sa montre w kisa? Nan entèlijans ou, nan wayòm nan, gen yon piti. Apa m pa tande w. Nan wayòm nan gen gran, gen mwayen, gen piti. Èske w dakò avè m? Nan wayòm de Satan, Labib pral revele n pou n note byen, nan Apokalips chapitre 12, lè Satan Qui était comment? Kòman li rele avan? Lisifè. Nou dakò avè m? Mais qui ne s'appelle plus Lucifer. Non Satan se te porteur de lumière. Se te yon gwo bagay li te ye. Se te yon nèg, se l'un des premiers musiciens du ciel. Amen. L'un des premiers musiciens, se yon nèg k ap mache avèk dyadèm sou tèt li, dyadèm e bagay ki rezève pou les grands. Èske nou dakò avè m? Kote misye pase, talon soulye l, se plèch nan syèl la. Nou tande m? Se sa Labib revele l ye nan Ezekyèl 28, nan Ezayi 14, se te yon kokenn jennonm. Labib rele l pòtè de limyè. Sa vle di, se li k ap bay limyè nan tout kwen. Se li k ap mete lè Bondye fin fè yon bagay so a la pèfeksyon. Nou konn tout sa Bondye pa fè? A pa dakò? Tout sa Bondye fè li pa? Ebyen Bondye kreye misye, Bondye bay misye dwa kounye a pou l pase dèyè l pou l mete so a la pèfeksyon. E pa ti, e pa, se e sa k fè gen defwa lè w pa konn ki moun nèg sa ye. Men depi misye gen ògèy nan kè l, depi misye monte li fè kou, koudeta, e sa k fè veye nan kè w, veye nan pawòl w ap di, veye nan bagay w ap destabilize moun, veye lè yon moun ap pale avèk ou, paske tout bagay sa yo koudeta. Pale moun mal. Apa m pa tande w. Moun nan pa janm byen fè, li toujou mal fè. Ou konprann w, lè yon bagay ap fèt byen, ou toujou ap rale moun pou kraze sa. Se yon bagay ki soti dirèkteman ki bò kay Satan ledyab. Ou pa dakò yon moun, ou vire tou dousman. M pa pwononse sou sa m pa konprann, sou sa k pi gran pase m. Èske w dakò avè m byeneme? Tout moun avè m? Premye pwen sa l soti kay Satan ledyab. Li konteste pouvwa Bondye. Amen. Puiske l konteste l, m pa rantre nan etid sa avè l. Puiske l konteste l, la Bible di Letènèl rale l, li jete misye atè. Amen wi. Li voye misye atè. E depi lò, li retire le non de Lucifer, ki te sinifi kisa? Porteur de lumière. Li te sinifi bèl bagay, kòm ou menm manm legliz. Ou lage nan peche, Bondye lage w atè. Apa n pa tande li? Depi lò, li vin devni Satan le dyab. Èske nou konprann? Opozan. Advèsè de Dye. Li vin devni tantatè, n a tounen sou li. Men lè Bondye jwenn lakay misye malpwòpwete sa a, se sa k fè mwen menm avèk ou, pi gwo misyon nou se veye sou kè nou. Pi gwo pwoblèm mwen menm avè w se kè n, tande. Paske m ap di w, frè ta gen dwa la, li di m ann vòlè, m oblije vòlè. Depi le Sentespri vini, li bay tout moun kouraj. E sa fè Jezi di, mwen priye pou nou resevwa le Sentespri. Le Sentespri survenant sur vous, vous serez mes témoins. W ap gen kapasite, tout sa Pyè te konn fè w ka fè l. Nenpòt moun ki dakò yon konsimanda, ki dakò yon malpwòpwete, ki dakò yon vye zen, ki dakò yon magouy, ki dakò vye bagay avèk yon moun, se paske li vle. Ou pa bezwen parèt devan Bondye pou w al di l, oh se frè ta ki te di m ann al vòlè. Lè frè ta te di w ann al vòlè, di frè ta m p ap vòlè. E pa vre papa? Mwen di frè ta, men entèl lòt touye l, frè ta di m, pastè touye l si w vle. La parole de Dieu dit, les meurtriers n'entreront point dans le royaume. Ou ka reponn, se pa vre? E gen kote gen moun konn reponn pou Bondye yo touye l menm. Labib, e sa k fè la Bible dit nous n'avons pas encore lutté jusqu'au sang. Èske nou dakò avè m byeneme? Donk nou di ke lè Satan pral kite Bondye jete Satan, kisa Satan fè? Satan konnen l pral konstwi yon wayòm pou l lite kont Bondye. Royaume de Dieu contre royaume de Satan. Piske l konnen l pral fè sa, misye pase, la Bible dit, nan Apocalypse chapitre 12, gade pou wè, Apocalypse 12, Apocalypse 12, lorsque Satan, Bondye jete Satan, Apocalypse 12 verset 4, wi vit, fò n ale trè vit, pou n kapab fè l klè pou nou, konprann wayòm nan de kisa l konstitye, Apocalypse chapitre 12. Vèsè 4. Yon moun ki jwenn li, li l pou nou. Sa queue entraînait le tiers des étoiles du ciel et les jetait sur la terre. Amèn. Èske nou tande m? Lè Satan ap pati, Satan pati, l al fè yon revolisyon. L al tcheke zanj, n avè m? L al tcheke zanj ki pafè. E sa fè nan Jòb, Letènèl di, bon, si m jwenn lakay zanj yo de la folie. Nou konn sa k foli a an langaj teyolojik? Si m jwenn kay zanj yo peche, alò ou panse m pral etone pou m ta jwenn sè Violette ap peche? Nou pa fè, nou pa fè Bondye sezi. Bondye pa swete n peche, men Bondye pa janm sezi lè l wè lòm ap peche. Èske nou konprann? Paske lakay zanj yo ki te pafè, Bondye jwenn yon revòlt. Èske nou konprann sa m di nou la? Satan pati avèk yon ka zanj. Non, yon tyè. Li divize an twa. Li pran yon tyè, li pati avè l. Pou l kapab vin konstitye ki sa l ye? Wayòm li. Èske nou dakò avè m, byenneme? Mete sa nan tèt li. Satan pati nan Matye 12, li gen wayòm li. Lè l pral konstitye wayòm nan, li konstitye wayòm nan avèk ki sa? Un tiers d'ange. Mete byen nan tèt nou. Fò n gen kaye nou, lè n jwenn moun ki pral lage bagay, paske n ap bliye. Nou gen twòp pwoblèm nan tèt nou, n ap bliye. Lè n pral pale a moun, e sa k fè nan pa sonje, nenpòt moun di nenpòtekwa, e nenpòtekwa moun di, nou plis retni l. Vye bagay plis ret nan tèt moun ke bon bagay. Èske nou tande m? Se konsa nou ye, fòk nou konnen, lè n konn defo nou, nou ka travay defo a. Èske n dakò avè m? Mentnan, èske, kòman wayòm sa konstitye? Wayòm nan konstitye de yon tyè zanj, men kijan Satan aranje l? Paske, èske w dakò avè m, gen zanj e zanj? Gen zanj e zanj. Sa m ta vle di w, tout sa w rele serafen, akanj yo, non global yo, se zanj. Kòmsi m ta ka di w, tout moun rele èt imen. Men gen èt imen ki mason, k ap fè kay, gen ki kwizinye, gen ki sa? Taksi, gen ki sa? Prezidan, gen minis. Nan, lè w pale de èt imen, gen tout sòt de moun nan èt imen an. Ou konprann, baby? Donk se parèy, lè y ap pale de anj, gen de kategori anj, gen sa yo rele anj dechi, ki sinifi tout sa k avèk Satan yo. Satan ikonpri, yo rele yo zanj de, sa vle di moun Bondye jete. Dayè, Lisifè pa ka gen limyè ankò. E sa fè, depi yo fin jete l, li pote non Prince des ténèbres. Tout moun ki avèk Lisifè, zanj yo konpri. Paske lè Bondye jete Lisifè, li jete l antanke prens, tout sa k mache avè l yo, tout yo rele de demon. Tout se baka. Tout se dyab. Èske nou dakò avè m? Nou konprann byen? Mete sa byen nan tèt nou pou nou konprann wayòm nan, li konstitye de kisa? De tenèb. Nou avè m? Mentnan, Labib pral revele nou kòman wayòm nan genyen, ki moun ki ladan l. Efezyen, chapitre 6. Efezyen, chapitre 6. Ann ale, Efezyen 6, sè m, pou w kapab konnen ki moun ki nan wayòm nan. Èske w dakò avè m? Atan, yon minis, yon gouvènman, yon wayòm se kòm yon gouvènman. Yon gouvènman, n avè m? Gen sa yo rele prezi. Dezyèmman, kisa w jwenn ladan l? Ou jwenn premye minis. Kisa w jwenn ankò? Ou jwenn minis. E nan menm depatman deta a, ou pral jwenn senatè, w ap jwenn depite, w ap jwenn kisa? Tout sa w vle. Mè, kazèk, kazèk, ou jwenn li. Se il en est de même nan wayòm sa. Letènèl pral revele nou pa Lesentespri nan Efezyen chapitre 6 vèsè 12. Èske, ban m mande ki moun, paske tenten an sot li, sè Evelyne, èske w jwenn li? Efezyen 6. Efezyen 6. Lès manman, lès manman, lès manman, lès manman. Nou bezwen li la parole de Dieu. Efezyen 6. Sè Miguel, èske w jwenn li? Ok, t'as trouvé. Ann ale. Ann ale, sè Riverland. Verset 12, hein. Wi. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les Kanpe. Kanpe. Men konstitisyon wayòm nan. Premye sa w jwenn ladan l, yo mete kisa? Les dominations. Èske n avè m, byeneme? Andan wayòm nan, gon kategori ki rele dominasyon, k ap domine. Du verbe dominer. Si w te ka rele l des ayants de pouvoir. N avè m? Andan wayòm Satan, gon kategori de chèf dotorite ki rele dominan. Dominasyon. Èske n avè m? Gon lòt kategori. Dezyèm, kòman rele l? Les autorités. Gen moun andan an, li menm enferyè a dominasyon an, men li pote non otorite. Èske nou konprann? Kòmsi ou konprann, gon minis, li fè pati dè dominan, paske yo nan konsèy dè minis avèk le prezidan, men gen lòt yo ki anba a tou, gen dwa di kòm lè senatè oubyen kòm ou te ka di depite, kòm ou te ka di lòt yo, yo rele yo otorite. Dayè, Ayiti depi ou wè moun sa yo rele l otorite. Èske nou konprann? Aprè otorite a gon lòt ankò, kòman l rele? Contre les princes Les princes de ce monde. Ou wè mond sa, e sa ke Labib pral di, le monde entier, grâce à cette autorité, cette domination, avèk prens sa yo, Labib pral di, le monde entier est sous la puissance du malin. Sof kiyès? Moun ki vin jwenn Jezi. Nan tout règ gen kisa? Eksepsyon. Moun ki vin jwenn Jezi pa anba otorite Satan. Èske nou dakò avè m, byeneme? Gon lòt kategori, kòman l rele? Swiv, swiv, swiv pou n note. Lòt kategori, kòman l rele? Contre les esprits méchants. Nou tande? Ou wè jan espri mechan ap atake moun? Li pa anyen devan kisa l ye? Otorite yo. Li pa anyen devan dominasyon an. Nou konprann? Genyen nivo nan wayòm Satan. E m pral di w la menm choz. Gen nivo nan wayòm Bondye. Nou tande? Gen akanj, gen serafen, gen moun k ap bay nouvèl, gen moun Bondye chwazi. Dayè, Letènèl di, nou tout ki la, li chwazi zanj yo. Poukisa? Pou yo mache avè n, pou yo kote nou, pou moun, tout moun ki dwe erite le sali, Bondye mete zanj avè n. Konprann sa m di a menm? Ou pa menm fè m plezi menm. Nou tande? La diferans, m vle nou note, gen yon diferans nan wayòm sa yo. Gen de pwen m ta renmen mwen avè w nou note. N avè m? N avè m, byeneme? De pwen m vle w note. Erè nou fè, anpil moun k ap ansenye, yo fè yon erè ki entre la soumission, nou konprann, et la division. Men pwoblèm legliz. Legliz konfonn divizyon e soumisyon nan wayòm dyab la. Donk, èske gon moun ka esplike sa m di a la? Sa k divizyon? Sa legliz la konprann? Tout moun konprann? Yo ka di fò yo pa konprann. Sa k divizyon? Legliz pwotestan konprann ke pa gon diferans antre divizyon, lè yo divizyon sa vle di nou pa ansanm. De moun ki divize, yo pa ansanm. Nou konfonn divizyon e kisa? E soumisyon. Nan wayòm Satan, il y a ce qu'on appelle la soumission. Satan nan misyon li sa l fè avèk dominasyon, gen kote Satan sachan ke li pa ka omniprezan, li gen bagay Satan pa ka konnen, e sa k fè nan Jòb, Satan pral mande Senyè a, yo mande kote w te ye, li di, mwen desann, m al tcheke Jòb. Gen bagay Satan bezwen konnen, fòk li vin kot frè Pyè. Èske w konprann sa m di w la? E gen bagay Satan bezwen konnen, kòm li pa ka la a pou l Ayiti, pou l ap swiv sa k ap pase la a, pou l ap swiv yon lòt legliz k ap nwi, k ap chase demon an Ayiti, li ka deside pou l Ayiti, pou l ap kontwole, paske gen travay k ap fèt, Satan pa bay dominasyon fè l. M pa tande w. Gen kèk moun, paske gen anpil moun ki panse ke yo pa konprann ke Satan gon plan. Satan gon plan byen presi. Se youn nan moun ki plis entelijan. Se youn nan moun ki pli malen. E sa fè Labib pral defini Satan pa plizyè non. Sèpan ansyen, ki siyifi rize. Li konn kijan pou l fè chak moun tonbe. Paske li gen yon plan pou moun. Men kòm li pa ka la an menm tan pou l ann Ayiti, sa l fè, li lage yon dominasyon isi a. M pa tande w. Si dominasyon an menm santi l pa ka ret la, li lage yon otorite isi a. Si otorite a pa ka ret la, li gon lòt misyon, li rele ti piti kaprèl la, ki rele prince de ce monde lan, li di l okipe de isi a pou mwen. E si prince de ce monde lan bezwen absante, li rele yon espri mechan. Yo chak gon pouvwa. Èske nou konprann? Men yo tout ini pou faire le mal. Se sa nou pa konprann. La diferans ki gen antre wayòm Satan e wayòm Bondye, se ke Satan pozisyone moun nan tout kwen, sachan ke l pa ka patou. Li pozisyone sou tèt Lafrans yon dominasyon. Souvan, dominasyon an, yo poze l sou chak gran peyi yo. Mentnan, gen kèk ti peyi, yo lage, pa gen ase de dominasyon, paske se yon tyè danj. Si pa gen ase, li plase prince de ce monde. Li plase yon otorite sou tèt peyi a. Apa m pa tande? Si pa gen posiblite tou, li plase espri mechan. Gen ti il, li pa bezwen. Yon ti il de 3000 moun, li pa bezwen. Li lage yon grenn de bon. Men, yo tout ap travay pou yo vin rann kont a Satan. E Satan pa bezwen tan pou l al Ayiti. Li jis, jan w wè mwen avè w la, ban m fè w fè yon eksperyans. Men kijan Satan al Ayiti la. Tout moun la, vizyone pòt lakay ou pou wè. Konbyen tan w mete? Ale non. Konbyen tan w mete? Nou pa tande sa m di non? Bon, tout moun ki la, eseye wè pòt lakay ou. Ou wè l? Ou wè nan ki distans ou wè l? Se jis ou wè pòt la. Lè Satan pral Ayiti, se konsa l al Ayiti. Lè l pral yon kote, se konsa espri yo vwayaje. Èske n tande sa m di nou la? Espri yo pa gen pwoblèm kay pou antre. Tankou di lespri pa antre nan kay, pa gen sa pou li, pa gen mi. Se mwen avè w ki bezwen yon mi pou n kapab, ou konprann non? Men Satan pa nan pwoblèm sa avè w. Il voit tout, il sait tout. Sèl sa ki kanpe pou nou, k ap defann nou, se kisa l ye? La grâce de Dieu. Se le Sentespri kanmenm ki fè Satan pran lafwit. Si w bezwen Satan pa wè kay ou, ou bezwen Satan pè, e pa bale ou mete devan pòt la. W ap kwaze bale pou w pa konn sa k ap pase. Paske kote l ye la, l ap gad tout bagay. Èske nou konprann sa m di nou la? Sèl diferans ou bezwen konnen kay Satan, se ke Satan, piske l pa ka patou, li mete des agents patou. Men, chak grenn ajan sa yo, yo gen otorite pou yo jere yon pwoblèm. Kontrèman a Bondye, nou pa kapab nan rele sen nou menm. Nou pa ka nan rele kisa anj. Bondye pa ba nou dwa pou n ap priye anj. Sèl moun nou dwe priye, se Letènèl dans le nom de Jésus. Epi Letènèl ap aji pou nou par la puissance du Saint-Esprit. Se twa moun sa yo k mache ansanm. Nan tout desizyon k ap pran, paske Dieu il voit tout, il sait tout, nan avè m, il est partout, li pa bezwen èd, li pa bezwen mete moun sou tèt dominasyon, li pa bezwen mete bagay sa yo. Chak moun gen travay yo nan wayòm Bondye, men Bondye pa bezwen moun vin rakonte l sa Sè Miguel te fè yè. Èske nou konprann nou la? E lè Sè Miguel gon pwoblèm, se Letènèl li rele. Li di, Papa, m vin kote w o non de Jezi, paske Letènèl li menm li tande tout moun alafwa. Èske nou konprann sa m ap di nou la? Se ki fè ke Letènèl pa gen bezwen, w avè m frè ta. Letènèl pa gen bezwen èd sa yo. Tout èd Letènèl bezwen, se sa, paske Letènèl travay avèk moun. Sa vle di ke si maten m ap pale avèk ou, se paske Letènèl vle m pale. Men pou de vrè, Letènèl te ka ouvri syèl la epi tout moun tande sa m ap di a. Men, la Bible dit, il travaille avec les hommes. Li travay avèk lèzanj. Èske nou konprann? Se konsa sa fonksyone nan wayòm. Bon, men nan wayòm Satan, Satan aranje l, li bay chak moun delegasyon. Nan delegasyon l bay la, men kote nou vin konprann nan, nan delegasyon l bay la, Satan di, m pa bezwen la, yon sèl bagay m bezwen konnen, m vle sè Lucia al nan lanfè. Le plan de Satan se Jan 10, vèsè 10. Nou tande? Le plan de Satan. Apot Pòl va di, nous ne devons pas ignorer les plans de Satan, les objectifs de Satan. Èske tout moun la konn objektif Bondye? Sa l ye. Je veux que tous les hommes soient sauvés. Èske nou konprann? Ki jan, ki plan Satan li menm? Je veux que tout le monde aille en enfer. Li, depi l fin di l, li fè yon inyon avèk tout dominasyon. Li fè inyon avèk tout otorite, inyon avèk tout prens, inyon avèk tout espri mechan. Èske nou dakò avè m? Kote espri mechan sa yo yo ye? Yo nan lèzè? Nou tande m? Yo nan etwal yo. Yo nan lalin nan. Èske nou konprann? Yo chita nan tout sfè ki egziste nan inivè la. Yo chita la. Gen desann anba dlo. E sa ke la Bib di, o non de Jezi, menm sa k anba dlo yo, yo ka nwaye. Apa m pa tande w. Gen defwa, lè w di m kondane sa k anba dlo a. Epi, pandan se tan se dlo l ap bwè. Gwòp, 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 gwòp. Paske ou ba l yon lòd, li oblije ap bwè dlo, li pa konn kilè pou leve. Èske nou konprann sa m di la? Nou dwe konnen ke Satan ini l. Se sèl kote li ini l. Men sèten wayòm pou met nan tèt ou, tande, c'est un royaume de ténèbres. Nou tande? Se yon wayòm san zamou. Depi wè w pa gen amou, ou pran ti eritaj. Se yon wayòm mètdam. Se yon wayòm twonpè li ye. Se yon wayòm de blòf li ye. Se yon wayòm de volè. Dayè Satan pa gen anyen. Tout est à Dieu. Amèn wi. Lè pou l vin pran lòm, se pa lòm l al fè lòm fè tenten. Pou l ka mèt lòm. Nou tande sa m di nou la? Nan wayòm sa. E l remèt a tout dominasyon sa yo le pouvwa pou yo fè kisa? Le mal. Tout objektif Satan. E sa fè lè Satan tcheke w nan tout dimansyon, li tcheke w, li sedwi w. Paske la Bible dit c'est celui qui séduit toute la terre. Ke frè Yvon t ap etidye avè m, nou sonje? Li mete bèl fi devan nèg pou l tonbe, li mete bèl gason devan fanm pou l tonbe, li mete lajan pou l tonbe, li mete travay pou l tonbe, li mete bèl kay devan pou l tonbe, li mete yon bann bagay devan. Tout objektif Satan se retire w kay Bondye. Amèn wi. Se sa ke la Bible di, kan Satan eseye tout bagay, e sa ke mwen menm avèk ou, mete sa nan tèt nou byen. Lè Satan eseye tout sa k egziste de mal, li pran tout dominasyon yo, li pran tout otorite yo, l atake w nan maladi, l atake w nan kòb, l atake w nan chè w, menm jan Jòb, lè l atake, l atake, l atake, l atake, li wè anyen pa mache. Kounye a, Satan konte sou yon sèl bagay, sou feblès ou. Feblès nou fè n tonbe. Feblès nou fè n dekouraje. Feblès nou fè n pa priye. Feblès nou fè n pa li Bib. Apa m pa tande w? Li konte sou kisa? Sou feblès nou. E ou konn kisa l fè? La Bible di nan 2 Korentyen, m kwè chapitre 4. Dayè, m pa menm antre. La Bible di l, si m ta pran tan pou m ap etidye non l, hein? Si m ta pran tan m ap etidye avè l, le tentateur. Nou konprann? E sa fè lè n ap priye nou di, le Seigneur ne nous laisse pas tenter. Nou dakò la? Le séducteur. Nou tande non? E tout non Satan genyen, tout non sa pou pitit li yo. N avè m? Satan, li bay tout pouvwa sa pou yo fè menm bagay. Yo rele l kijan? Le menteur. Ange de lumière. E sa k fè depi w andan legliz, w ap bay manti, ou pa ka stop manti, pitit dyab. Labib di w nan Jan 8 44, vous avez pour père, paske dès le commencement l ap bay manti. Gen de moun ki pa ka pa bay manti. Apa m pa tande yo. Depi w egoyis, se Satan ki pa dakò adorasyon Bondye, li ta vle li pou jwenn li. Depi w santi anndan w, ou pa ta renmen moun ap pwogrese, ou pa ta renmen y ap leve yon moun, depi w wè se ou menm yo leve ou kontan, depi se yon lòt ou fache, ou gen pwoblèm. Ban m di w, anpil moun nan mitan an pa janm konprann sa k rele, gen de diferans ant posede e demonize. Nou tande? Posede se yon moun totalman ki pri. Kòm nèg la ki t ap dòmi nan tonbo a. Li te vin devan Jezi. Nou sonje? Nou sonje pa? Mentnan, demonize, se le wòl de Satan avèk tout estrateji l. Pa gen moun ki gen estrateji pase Satan. Demonize, Satan chache nan lavi tout moun ki bon pou l pran yon ti kal plas pou l chita. Yo rele sa yon moun ki demonize. Si w aksepte Bondye nan vi w, avèk le Sentespri ou pa ka posede. Men ou ka demonize. Gen de moun, se nan kòb. Kòb la mèt li. Kòmsi l ap sèvi Dye Mamon. Gen de moun, se nan lang li. Menm si l tande, men l pa ka pa pale moun mal. Gen de moun se nan parès li, menm si l ta priye, li kòmanse priye, li baye. Satan jwenn yon ti kote, l ap chache yon ti plas pou l antre, pou l domine, kisa l ye? Lavi moun nan. Papa, m pa tande w. Ou pa wè mwen avèk ou? Konbyen mesaj nou tande pou n ta chanje? Ou konn sot legliz, ou pran desizyon. Ou konprann non? Ou di bon m chanje. Ou gen dwa sot legliz wi, ou di bon ou wè mwen menm depi yon moun rele m lap pale mal sou moun map kanpe l oh oh moun nan poko kòmanse di ou pa ou santi w jennen li pran li li ou demonize ou gon pati nan vi w ke dyab la mete pye sou li li di m pa bezwen tout men kite m mete yon pye m sèlman depi m mete yon pye m ap mete yon dezyèm pye m sa fè nan lavi nou pa ka chanje paske nou bay twòp la bible di ne donnez pas accès gen de moun tout vire tounen l fè move san ou mèt pale avèl pale avèl pale avèl nenpòt bagay fè l fè move san li pa gen aucune maîtrise de soi depi ou pa kapab la bible di abandonne ta colère laisse ta fureur ce serait malsain pour toi depi ou pa ka obeyi à la parole de Dieu nan yon dimansyon Ou an danje. Èske n avè m byeneme? Pou mwen tèmine ansanm avèk nou, pou nou kapab konprann, wòl Satan se Jan 10 vèsè 10. Un seul objectif. Il ne vient que pour voler. Li pa genyen. Se yon gwo vòlè li ye. Ou wè si w renmen vòlè? Nenpòt bagay w ap pran ki pa pou ou, piti kòm gran, li pa bon pou ou. Li gen dwa veye pou wè si e pa Satan k mete yon ti pwent zòtèy. Yon zòtèy sifi pou l fè w kòmanse vòlè kisa l ye, yon ze. Epi lè w gade, w ap wè yo mare w nan vòlè kisa? Yon bèf. Èske n tande sa m ap di a byeneme? E pou nou veye sou sa. La Bible dit, il ne vient que pour voler. Il ne vient avec qui? Avec un tiers d'ange. Pou vole, pou kisa? Pou égòje. Note wi, Jan 10, vèsè 10. Wòl Satan se vòlè, li gon plan, gon strateji, li gon bagay li mete an plas pou tout moun. Se pou égòje, detwi, vole. Èske w dakò avè m? E pou sa, li ini li avèk kèlkeswa zanj yo. De ki zanj m ap pale? Les anges déchus. Tyè k avè l la, li ini avè l pou l fè malpwòpte. Tout inyon ki egziste a, se pou fè le mal. Èske nou dakò avè m? Men, il demeure un royaume, kòman n di l? Soumis. Èske nou tande avè m? Paske m te ka di w Satan pa gen amou nan kè l. Satan pa gen jantiyès. Yon sèl kote, talè a m t ap di w, lè Satan tounen, Lè l tcheke lavi w, lè l gade l wè l pa gen yon kote pou l mete men l. Men kote mwen menm avèk ou nou pral bezwen priye pou ou. La Bible dit, il se déguise en ange de lumière. Li vin parèt kòm yon moun k ap bay verite. Satan gen kote l antre nan lavi w, li fè w santi ke l renmen w. Papa m pa tande w. Li fè w santi, li prezante w le péché. Nou tout viktim de sa. Satan konn prezante moun peche w kòmsi se pa yon bagay si grav. Apa m pa tande w. Bondye rele peche peche. Peche c'est le mal. Bondye pa vle peche. Ou konprann tou non? An se pa anyen sa. Ou pa konprann tou? Ebyen pitit ou fatige. Ou pa bezwen priye, m a priye. Non. Di l non, ann priye. Papa m pa tande w. Ou konprann? Li prezante madanm nan gen pitye pou mari, mari gen pitye pou madanm pou fè le mal. Pitit, apa w pa li Bib lan ditou? A pa mande w, depi kilè w fè sa a mari w? Depi kilè? Paske Bondye pa mande w kont pou li, pou mari a. Li pa mande w kont pou madanm. A pa pastè repete Josué chapitre 1, c'est alors que tu auras du succès. Le succès n'est pas d'avoir une maison. Le succès n'est pas de pouvoir voyager en Haïti. Le succès n'est pas d'avoir un peu d'argent à la banque. Tu n'as aucun succès. Parce que la Bible déclare, ce sont des choses qui vont disparaître. Oui ou non? Est-ce que la parole de Dieu c'est oui, amen? Oui. La maison dans laquelle tu habites, t'en as pour combien de temps? Amen. Ta santé, tu l'as pour combien de temps? La Bible dit, tu es en train de courir après les choses qui vont disparaître. La Bible dit, c'est en lisant la parole de Dieu, c'est en priant que tu as quoi? Répétez avec moi. Du succès. Moun ki gen siksè a, se moun ki rete au pied du maître. Èske w dakò avè m? Donk, mwen vle fè w konprann, li tan pou nou sispann kosyone madanm mari. Li tan pou nou sispann kosyone zanmi w lan. W ap soti avè l, nou nan sinema, nou nan manje ansanm avè l, l ap di tenten sou tenten. Gen de vye pawòl l ap di, ou rete avè l, ou pòz timid. La Bible dit nous n'avons pas reçu un esprit de timidité. Gen de tenten w ap di nan figi m, se pou m di w non! Ou mèt te fache, ou mèt nève, ou mèt pa pale avè l, epi w di la parole de Dieu dit non! Epi atann ou a revòlt la, paske depi w di lòm non, li gentan wè sa k pase w la a. On, e mwen ki te mennen w legliz wi. E alò? E mwen ki te priye pou ou. E alò? E mwen menm wi. E mwen menm lakiyès w ap pale la? E mwen wi. Ki, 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 eskize m, ki lakèl de ou? Kisa ki enpòtan pou mwen? Se Bondye oubyen se ou menm madanm? Se Bondye oubyen se ou menm mari? Se ou, se Bondye oubyen se pitit? Sa ki enpòtan pou ou? Reponn non. Sa ki enpòtan pou nou? Bon, Bondye. Ebyen, si se Bondye ki enpòtan pou nou, se Bondye pou nou bay pas avan. Kite mele m avè w, kite mele m ak kòb ou, kite mele m wè w ou boude. Depi moun nan boude, nou gentan prè pou n sede. Kite mele m ou boude. Se Bondye ki pase avan tou. Èske nou dakò avè m? Donk, la Bible revele nou wayòm nan. Lè Satan chèche, li gade li pa jwenn, mèsi ma chérie. Lè Satan gade, li chèche, mefye nou. Lè dènye, dènye, dènye kout tiwèl Satan, sa m sot di, il se déguise en ange de lumière. Jan te avè m? Satan? Sa vle di ke lè Satan gade l wè w ap chèche Bondye, li konn si l ba w bakaloreya, kon l ba w li, w ap sezi. Ou pa tande sa Satan te di? Èske nou sonje sa Satan di bon a pou Jòb, a Bondye? Li di, se nòmal pou Jòb sèvi w, ou regle zafè l. Ban m dwa pou m manyen zafè l, w ap wè si Jòb p ap renye w. Èske n avè m? Satan degize an anj de limyè, li prezante w le peche kòm kisa? Yon seriz. Li prezante w peche kòm yon fèt. E sa k fè anpil kretyen, li prezante w peche, vòlè kòb, magouy, trèt, ipokrizi. Li prezante w, paske moun nan pa t di w bonjou. Men se nòmal, li pa t di w bonjou. Ou pa di l bonjou tou. Epi ou santi chè a di men wi. Gad yon tenten. Li prezante w sa. Pou sa moun nan fè w la, pou sa pou vle wè l. Pou sa pou priye pou li, pa priye pou li. Li prezante w tout peche. Li degize an anj de limyè. Gen de fwa, li wè w zele twòp, li fè w kado yon machin. Ou gen dwa wè tout vire tounen, w ap, w ap, w ap, w ap, lè yon moun monte pou l di waw, men waw selon lachè, men kot Lespri Bondye ki mande w apa w pa priye? Li prezante w yon kay etaj anwo, etaj anba, li prezante w resevwa moun, bay moun manje, fè fèt, vire tounen. Li prezante w, li ba w bon dyòb. Si w betize bon dezyèm. A pa pale non. Lè Satan tyeke w, depi w wè w ap jwenn siksè dans le monde, ple bagay yo ap mache byen dans le monde, pitit, mete jenou atè rele anmwey devan Bondye. Gon ènmi k sou wout lan. Li fè w pa janm razè. Ou konn depi moun pa razè, ou pa nan chèche Bondye. Li fè w pa malad. Li degize an anj de limyè, ou pa nan priye ankò. Li regle bagay yo pou ou. Depi bagay yo regle, peti a peti, depi afè lòm kòmanse mache, nou sonje non? Nou sonje Ayiti, lè bagay yo pa bon, sou lamontay, nou nan jèn, nou nan sesi, n ap rele Bondye, Jezi o! Men depi bagay yo kòmanse mache, m gen afè m pou m fè. Il se déguise en ange de lumière. Chak moun ki la, veye pou wè siksè w gen nan lavi w. Kay la pou siksè, se kote ou dwe dòmi. Travay la pa siksè. Ou konprann sa m di w? Pitit pa siksè. Maryaj pa siksè. Kèlkeswa sa Bondye lage nan men w, Satan li glise pye l. Ou pa t marye, m fè w marye. Ou t ap priye, m retire priyè a nan bouch ou. Ou pa t gen kay, men kay. Ou konprann sa m di w? Ou pa t gen zanmi, men zanmi. pa gen pitit. Gen moun, ou pa gen pitit, pa pitit, li pa okipasyon. Pou leve, se pitit, se kouch, se lèt, se manje, Jezi, al lekòl, ale, ale, ale. Epi, tout priyè kòmanse de. Gen moun la, si l ta kanpe pou te di w jan l te zele. Jan l te konn chèche Bondye, jan l te konn rele Bondye, jan l te rele, lè l te konprann ke lavi a pa t ap janm anyen pou li. Li di, Senyè, si w leve m, m ap sèvi w. W ap an verite m pa sèvi Bondye. Se vrè, amèn, amèn. Li pa sèvi Bondye. Èske n dakò avè m, byeneme? Le royaume de Satan n'est pas divisé. C'est un royaume soumis. Chak nèg anba otorite l. Qu'est-ce qui se passe? Lè yon moun al jwenn yon oungan, n avè m? Lè w soti w al jwenn yon oungan, oungan gen fòmil li. Li gen relasyon a Satan ledyab. Menm jan chak moun la, li gen yon relasyon avèk Bondye. Ou wè relasyon m, li pa pastè Evelyne. Nou pa pa di amèn? Relasyon frè Pierre pa pastè. M pa di pa m nan pi bon non. Mwen di relasyon m, kontak m a Bondye li pa ka menm jan avèk sè, avèk frè Wisly. Sa depan de jan m sakrifye m, de jan m sanktifye m, de jan m mete m apa pou Bondye. Amèn wi. Il en est de même. Satan nan wayòm li, Djo, sa sifi. Djo, Jonathan, sa sifi an. Nan wayòm Satan, sa m te di n talè a pou n met nan tèt nou, Satan konfye pouvwa a kiyès? A tout sa k avè l yo. Chak grenn moun nan wayòm Satan, li gen pouvwa pou l fè yon travay. Chak grenn moun yo te site ba w la, yo fè pati de yon gwoup. Genyen ki nan pi ba a, ki rele espri mechan. Bon, w ap tande kanmenm. Ti gwoup ki pi pa bon an wi. Nou tande m? Ti gwoup ki pi fèb la wi. Li rele espri mechan. M ap di n byeneme, si Bondye ta ouvri je n pou n gade sa k rele yon grenn zanj, nou t ap sot tonbe atè wi. E pa, gade, se pa yon ti, e pa yon jwèt, e pa yon èt imen non. E pa yon ti je. Gade, sa, ban m di w, yon grenn zanj, si l desann la, li pa bezwen yon minit pou l touye nou tout non. Apa m pa tande nou? E m ap pale de tout zanj wi. Ke l zanj Bondye. Ke l zanj. Zanj Bondye pa nan griyen dan non. Nenpòt zanj k ap travay Bondye, li di w konn sa k pase? Desann nan al pran avyon sa jete l atè pou mwen. Se jis la li pran avyon l, li jete l. Li gen 1000 moun ladan l, li gen de kretyen ladan l, li gen 20 kretyen ladan l. Depi e jou ki rive, Bondye di touye, touye yo mwen, lè li pran avyon an konsa l vire li jete l, epi l tounen l al chita nan plas li. Apa w pa tande? Diferans lan, se ke Satan gen dwa di yon zanj al fè sa, yon demon al fè l. Epi Bondye di non. Ann di amèn non. Se yo rele sa le pouvoir des pouvoirs. Se sèl Bondye ki kapab stope Satan avèk furè l. Èske w wè pwoblèm avè w nou la? Ou konprann, ou konprann, ou konprann espri mechan k ap debake sou w la? Se pa le Sentespri Bondye ki stope. Ou panse m ka kanpe la m ap pale la? Ou pa jwèt non. Sa m vo la? Èske lòm, an lòm nan yon pousyè. M kwè si se pa Bondye k ap veye ki di m pou m pase. M panse m poko gade yon jigle atè a wi. Èske nou konprann? E Labib la pral revele nou. Byeneme, pou nou kapab klè mesye, nou dwe met nan tèt nou ke wayòm Satan an, li soumi. Pi piti a, repete avè m, kòman l rele? Oubyen ban m pran l nan lòd. Pi gwo yo, yo rele l dominasyon. Y ap domine. Ki bò n jwenn sa? Nan Efezyen chapitre 6, vèsè 12. Aprè Satan Ledyab, li plase yon ame pwisan, yo rele l dominasyon. Dominasyon an plase yon dezyèm dèyè l. Yo rele l kòman? Otorite. Aprè otorite sa a, li plase yon dezyèm dèyè l. Yo rele l les princes de ce monde. Aprè princes de ce monde lan, li plase yon lòt kategori ki rele kijan? Les esprits méchants. M ta anvi di w pito t al batay kont espri mechan. Espri mechan an, yon kout dan l rache w. Ou tande? M pa menm rive nan dominasyon. Dominasyon an se epi w atè. Dominasyon an, lè l pral atake, l atake wayòm. Dominasyon an pa atake grenn moun. Li pa gen sa a pèd. Nou konprann? Lè yon prezidan bezwen arete yon moun, prezidan pa deplase. N avè m ou pa? Minis yo pa deplase. Depite pa deplase. Lè li rele prefè. Nou dakò? Li di prefè a voye moun. Prefè a rele kisa? Komisarya. Li di pase m kisa l ye? Kòmandan komisarya. Komisarya rele m bezwen 5 nèg kosto la. Se konsa nan wayòm Satan wi. Gade, m bezwen yon nèg, gon nèg k ap priye la, m bezwen 4 espri. Epi annik rele voye 4 espri a vin atake w. A, se nou konprann nan kisa nou ye la. N avè m ou pa? E mwen di nou, nan wayòm nan, pou n pa konfonn lè moun ap vin di n wayòm divize. Jezi di, le royaume n'est pas divisé. Le royaume est kisa? Soumis. Èske nou konprann nou? Ban m, ban m konprann. Men ki jan l fèt nan maji, dans le monde spirituel. N ap swiv? Lè m deplase, m al wè yon bòkò. Dakò? Bòkò a fè bagay la, l fè mwatye pou mwen. Nou tande? Oubyen l reyalize l pou mwen. Mentnan, yon lòt moun parèt, kòm m te mande l pou l fè m depite, m bay tout sa pou m bay. Men, m al jwenn yon, ann di, yon bòkò ki nan espri de mechan. Nou dakò? Bòkò yo, yo plase an fonksyon de konesans yo, de sakrifis yo. Moun k ap fè le mal isiba, li gen pa an afè avèk espri mechan. Li an afè avèk kiyès? Avèk lè prens. Genyen ki an afè avèk prens. Tou depan de sakrifis, de sa w bay, de sa w ap fè. Genyen ki an afè avèk ki moun? Avèk lè zotorite. Genyen ki pa an afè avèk otorite. Li an afè avèk ki moun? Avèk dominasyon. Chak moun gen degre l. Tou depan de ki jan l ap sèvi Satan, sa l ap ofri Satan. Gen defwa, gen yon bòkò al wè, ou di l m bezwen depite zòn nan. Bòkò a pral fè tout pou ou, pou depite zòn nan. Dakò? Men pandan l mete w depite zòn nan, epi kounye a ou pase w depite zòn. Men gon nèg ki gade w l pa renmen w. Men bòkò sa t ap mache avèk espri mechan l. Kounye a yo di l gen youn nan dèyè, ban m yon vil nan la non. Nan dèyè Jakmèl. Monchè nèg sa pa manyen frèt. Efektivman pa manyen frèt. A ki moun l ap mache li menm? Li p ap mache avèk espri mechan, l ap mache avèk otorite. Mentnan m al jwenn li, m di l, men kisa w vle? Li di m konsa, fè sa, fè sa, fè sa pou mwen. Epi li ban m yon bagay, m al depoze l. Dyab ki te bay. Paske pa bliye m di w, tout inyon baka se pou fè lemal. Se pou atire w fè lemal, atire w peche, atire w tonbe. Objektif Satan, nenpòt jan ou mouri. Se mouri pou mouri. Depi w mouri, sa siyifi kwa? Lanfè. Se objektif li. Ebyen mentnan, lè m al jwenn otorite a, otorite a pase, epi li ban m yon poud ki pi fò ke poud pa espri mechan k ap mache avè l. Paske espri mechan an, li anba pye l. Epi kounye a, l al tann li pou li, epi w tande depite mouri. Ou pral konprann, se yon wayòm ki divize. Non, se ini yo ini, youn pou touye lòt. Objektif lan, se kòmsi m di n, objektif la, m voye n deyò, m di n yon sèl bagay, degaje n pou n priye pou yon grenn moun mwen. Pwoblèm pa m, li pa kesyon de sè Alex ap priye, sè Roro k ap priye, se pa sa m voye n regle. Kisa m voye n regle? Se pou n priye pou moun nan. Èske nou konprann sa m di nou la? Se parèy, lè gen kèk moun ki rive tou, m pa menm gen tan pou m pran tout avè n. Gen kèk moun mentnan kounye a nan degre l, li p ap mache avèk kisa? Prens. Li p ap mache ak otorite, l ap mache avèk dominasyon. Sa se youn nan pi gwo baka w jwenn. N avè m? Pi gwo demon, lè yon moun ap evoke dominasyon. E sa fè yo konn di w franmason konn kale oungan. Sa depan de sakrifis li, sa depan de sa l ap aprann. Paske nan tout domèn nan, konesans enpòtan. Menm jan w wè Bondye di pou sove, fò w gen konesans. Kay dyab la, plis ou gen konesans. Ou wè gen liv, ou pa ka li l si w pa gen 40 an. L ap fè w fou. Fò w gen 40 an, fò w gen laj matirite pou w antre nan liv sa pou w li l. Èske nou konprann sa n ap di a la byeneme? Se parèy, men an menm tan, gen de moun ki rive nan sa l aprann, li fin grandi, li leve nan dominasyon. Kounye a, moun sa deside l, li p ap rete sèlman nan dominasyon. Li pral jwenn ki moun? Satan ledyab menm. Èske nou konprann? Se avèk Satan menm nan afè. Moun sa si l gade w li di w tonbe w tonbe. Se pa moun pa Bondye w ye. Èske nou konprann sa m ap di nou la a? E nan tout domèn nan, pa gen youn ki gen pwoblèm. Lesansyèl se ke nou touye misye. Jan l pase l pa? Lesansyèl nou tou? Bon soumisyon. E sa k fè Jezi pral di w de dènye pwen m te wè ansanm avèk nou nan Matye chapitre 12. Nou avè m? E Jezi pral revele n nan strateji de Satan. M te li l ansanm avèk nou. M ap ba nou de ti vèsè. M pral montre objektif la nan menm Matye 12 vèsè 43 a. Avè m, Ido? Matye 12 vèsè 43. Kiyès k ap pale la ankò, silvouplè? N avè m? Jezi k ap pale de yon nèg li te geri. Lè ou fin geri, si w pa rete, tankou mwen menm avèk ou, lè n konvèti, si n pa fè respè nou, nenpòt ti peche n ap fè, pratike peche. Ban m di n klè, m pa pale w de fè peche. Letènèl konn nati n tèlman pa bon, vire tounen n ap komèt peche. Labib rele sa kòman? Nou gwonchon. Nou dakò? Men, mentnan, se pa pou sa w ap fè ladan l, depi w ret ladan l, ou bay Satan aksè. Amèn? Jezi pral rakonte n, men kijan sa pase nan wayòm nan. Li di nan vèsè, ki vèsè? 43. Èske tout moun gen Bib nan men? Lòske, n avè m? L'esprit impur, est sorti d'un homme, il va ki bò? Par des lieux arides. Sa l ap chèche? Repo. Satan le diable pa dakò pou l dans le vide. Lè m ap pale Satan le diable la, nou konprann? Dominasyon yo, espri yo, yo vle yon kò. Tan yo pa jwenn kò w, yo prefere pran chyen an. A pa sa lakay ou? Yo prefere, ou wè moun ki gen bèt lakay ou, menm bèt lakay ou fò priye. Amen. Nou tande? Epi la Bible di, l al chèche. Nan menm, il va par des lieux arides, cherchant du repos. Il n'en trouve point. Li pa jwenn yon kò pou l antre. Nou tande sa Jezi di? Alors, il dit, èske Lespri konn pale? Est-ce que l'esprit parle? Est-ce que l'esprit réfléchit? Est-ce que l entelijan la? Ah. Ou wè tout sa l konn fè? Li reflechi. Il dit, ma maison d'où je suis sorti. Hein? C'est ça, non? Oui. Je retournerai dans ma maison. Ou wè kòman Satan rele w? Nan avè m? Kòman l rele moun? Ma maison. Kay pa m, afè pa m. E la m chita, e la m manje, e la m bwè. Ou wè gen de moun, ou nan legliz, epi ou wè moun Satan ye, ou wè e li k ap mennen w. E la l manje, la l bwè. Li di konsa, je retournerai dans ma maison, d'accord, d'où je suis sorti. Et quand il arrive, il la trouve. Kijan? Vide. Il la trouve vide. Sa k fè l vide la? Vide, balayée et ornée. Sa sa vle di la? Li, kay la, tout malpwòpte ki te anndan l, li sòti. Kay la baleye. E sa k fè, m ap di nou sa, la propreté est un signe du christianisme. Jèn fi, jèn gason, anndan kay nou, kòman nou ye, lage kilòt lage, gen malpwòpte lage, salte lage. Se yon siy de pèfeksyon espirityèl li ye, wi. Yon moun ki moun Bondye, kay ou dwe pwòp tou, se yon imaj li ye tou. Ou dwe aranje bagay yo. Ou pa ka kite kay la tankou kote. Ou konprann? Fò n fè yon efò, wi, medam. Ah, m pale nou. Paske se youn nan siy move lespri genyen, wi. Rann nou malpwòp, wi. Rann nou, anyen. Bon, nou pa di, pa di amèn. Alelouya. Li twouve, li jwenn kay la òne, li jwenn kay la pwòp. Sa l di? Tande sa l di. Il s'en va. Tande? Ou avè m, sè mwen? Li pati. Sa l fè? Il prend avec lui. Sa l fè? Sept autres esprits plus méchants. Selon sa m sot di la. Selon sa m sot di, opozisyon wayòm nan, sa l fè? Ki moun l al wè la? Si se espri mechan l te ye, yon egzanp, sa l al chèche? L al chèche lèzotorite. Sa l al chèche ankò? Prens. Sa l al chèche ankò? Dominasyon. Li pati, l al chèche sèt moun ki pa nan griyen dan. Menm jan avè l. Ou avè m, sè Violette? Ou avè m? Li pati, l al chèche, li chanje klas. Kòmsi mwen menm m ap di w, m konn pale avèk frè Migo. Yon ti frekan k vin la nan Akayè la, li bloke travay mwen. Nou tande m? Li bloke travay mwen. Pliske l bloke travay mwen, m gen kontak. Sa vle di menm son choukèt la wouze de. Ebyen, m rele kòmandan. Papa m pa tande w. Ey, mi, tankou Migo te majistra. Nèg yo ap travay Migo. Migo, m gon pwoblèm la wi. Kiyès, sa w gen pastè? A monchè, men tèl entèl parèt la, sa l fè? Li fè w derespekte avè m. An kiyès sa? Ban m non l. Li rele Gérald. Ah oke. Tann mwen pastè. La, lè Miguel son enteresan. La l pran telefòn li. Gérald, ou ka pastè Omer la? Wi, m tande! Pastè misye pa peye! Monchè, kite nèg la trankil. Fini? Otorite pale. A èske nou konprann m di w? E lè m gen pwoblèm menm, lè pwoblèm nan li pa ka regle, sa m fè? Mwen rele minis lan, kondisip mwen. Fè, Wisly, kòman l ye a papa? O sa k pase a papa? M tande w, sa w gen la kòm pwoblèm? Monchè, m gen yon machin ladwàn. Fè l soti nan non. Misye di ladwàn, direktè dwàn, e Pyè, ou gen yon machin ak sou non Omer la. Lese machin nan soti. Nèg la sou. Sa w panse la? Yo ini oubyen yo dezini? Yo ini! Paske jou l bezwen Wisly tou, antanke direktè dwàn, yo di yo pral jete l. Sa misye fè? Li rale telefòn li. Wisly, kòman w ye? O, monchè, Wisly sonje tou, li te fè l met machin mwen deyò. Monchè, m tande nèg yo ap fè yon konplo pou jete m wi. Kiyès k ap fè konplo pou jete w la? Nèg yo, atann mwen. Wisly pran telefòn li. Premye minis, monchè, si yo ba w lòd pou w siyen la pou mete tèl moun deyò, pa kite l. Nèg, ay nèg pa li. Epi, yon ti moman, w tande tout bagay kraze. Union pour faire le mal. Jezi di, lè l parèt, sa l fè, kounye a, li pran epi li di sitiyasyon moun nan pi mal. Nou tande? Si w konnen pito pa t janm konvèti. Sitiyasyon moun nan pi mal. Dènye vèsè m ap ba nou. Gade ansanm avèk mwen nan Mak 5, vèsè 12. pou m fè nou konprann kòman inyon an ye. Espri yo ini. Yo byen ini. Mak 5, vèsè kisa m di w? Vèsè 12. Ban m li l pou nou. Jezi ki rankontre yon nonm. Nan Mak 5, vèsè 12, Jésus rencontre un homme nommé Démo, démoniaque. Repete l avè m non pou nou mete l nan tèt nou. Jésus rankontre yon nèg yo rele demonyak. Ou konn kot misye dòmi? Misye dòmi ki bò? Nan simityè. Legliz avè m ou pa? Mentnan, Jezi poze misye yon kesyon. Misye, Jezi mande, Ki moun nou ye? Konbyen moun nou ye? Èske n avè m? Nèg yo repete kisa? Nou se yon lejyon. Yo di nan mo lejyon an, yon sèl nèg wi mezanmi. Lejyon o minimòm li nan 6000. Nou avè m? Ou wè nèg sa k ap dòmi nan simityè, moun gen nan simityè kouche kote mò. Ou tande konbyen moun ki ladan l? Legliz avè m non? Konbyen moun yo ye? 6000. Lejyon. Yon lejyon gen apeprè 6000 moun ladan l. Sa vle di gen 6000 demon. Tande yon nèg, se pa Jezi w rankontre. Mezanmi, pa gen yon kwen nan kay moun sa a ki pa posede. E m pral montre w inyon nèg yo. Tande. Ban m li sa pou nou. Nan vèsè 9, Et il lui demanda, Quel est ton nom? Légion est mon nom, lui répondit-il, car nous sommes kisa? Plusieurs. Et il le pria. Nou avè m la? Nou, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tande, nou yon erè n ap fè nou menm. Nou tande ki moun k ap priye, le verbe prier. Nou tande? Kiyès k ap priye la? Demon yo. Yo met jenou. Yo wè, yo rankontre kwa le Fils de Dieu. Yo met jenou atè, men il pria. Sa yo di? Yo di, tande, il pria instamment de ne pas les envoyer hors du pays. Tande byen, wi, n avè m la? Vèsè 10, vèsè 11. Il y avait là, vers la montagne, un grand troupeau de pourceaux qui paissait. N avè m? Tande, et les démons le prièrent, disant, Envoie-nous. Sa nou konprann la? Nou wè inite a? Nou wè? Youn pa dakò pou sa pase mal pou lòt. Paske nou gon misyon, se detwi moun, se posede moun. Li pa di, pa gon lejyon, li pa di kize non. Envoie-moi, laisse les autres, tanpri. Yo ini yo. Yo di, envoie-nous ensemble. Inyon nèg yo. Kisa l ye? Dans ces pourceaux, afin que nous entrions. Nou wè lè gen bèt. Entrions en eux. Si w pral li rès lan, Se yon bagay wonte li ye pou nèg ki posede pa dyab. Ou wè menm kochon an touye tèt li. Osito ke demon yo antre, kochon di an verite tankou m viv avèk demon nan mwen. Yo gade sèl dènye lisidite yo genyen, yo jete yo nan falèz la. Yo prefere swiside tèt yo. Yo pa viv avèk demon nan lavi yo. Paske lè demon nan lavi w se yon bagay grav li ye. Èske nou konprann byeneme? Mete nan vi nou. Nan tout estrateji Satan, m vle met sa nan tèt nou byen. Satan, wayòm nan ini. Nou avè m? Se yon wayòm byen ini. Se yon wayòm wode. Se yon wayòm ki konn sa l ap fè. Se yon wayòm ki bezwen detwi moun. Pa gen anyen pou youn sede plas li ba lòt. Pa gen anyen pou yon pi piti al chèche yon pi gran. Tan l pèdi yon moun, tan Satan ta prefere pèdi l, tan l ta, dayè Labib di, Jezi di, Satan reklame nou tout ki la, pou l krible nou kòm di fwoman. Tan Satan pèdi yon grenn moun sèt anèks, yon lè m di Satan, nou konprann de kiyès l ap pale? De yon demon, de yon espri move. Tan l pèdi l, bon l prefere di an verite, piske m pa ka kanpe nan monn sa a, ban m bay 12 lòt pase. M al chèche yon chyen, m al chèche yon lòt moun, m al chèche yon moun deyò. Men kanta pèdi l ap pèdi l. M prefere mwen menm m santi m twò fèb, m pa ka dirije l, m pa ka mennen l. Li priye twòp, ti priyè l yo twò fò pou mwen mwen menm. Men, piske l twò fò pou mwen, m prefere retire kò m, m bay dominasyon an pase. Pou l domine l, domine lavi l, kontwole lavi l, anpeche l. Paske objektif Satan ledyab se kisa l ye? Detwi, egòje moun, vòlè moun nan men Bondye. Se objektif Satan ledyab. Èske nou konprann sa byen? Ann leve men n anlè devan Senyè a. Pa kite moun di w wayòm Satan divize. Se yon wayòm ki pafètman dans le mal. Ini. Objektif li se kraze. Se brize. E la Bible pran swen pou li aprann nou sa, pou nou konnen kòman pou nou ye. Nou bezwen Bondye, leve men w devan Senyè a. Leve men w devan Senyè a. Fè atansyon kote w ap mache, gon moun, gon ènmi dèyè w. Gon ènmi k ap pèsekite w. Leve men w devan Senyè a. M pa konn kiyès yo lage nan lavi w. Se ou pou tcheke lavi w. Ou konprann? Lè w ap chase demon, Satan le diable, sois sûr ke w ap obeyi à la parole de Dieu. Sois sûr ou p ap di anyen ki mal. Sois sûr ou p ap vòlè. Sois sûr ou p ap fè anyen ki mal. Paske l bezwen yon ti kote, yon ti twou. Yon ti twou tou piti pou l glise pye l. Yon ti twou tou piti. Kite mele l. Si pou youn retire kò l pou l fè lòt pase, se sa ki enpòtan pou li. Mande Senyè a fè w gras maten an.